N ap di bonswa a tout fanatik Moro Info Plus. Nou menm ki pa janm bouke swiv platfòm nan. Nou menm k ap sipòte platfòm sa a, kèlkeswa kote ou ye. Moun Ozetazini yo sitou, ki se pi gwo, ki se kote ke nou gen plis moun k ap swiv nou. Moun ki Ayiti, moun ki an Turquie, moun ki an Repiblik Dominikèn, elatriye. Nou di tout moun yon gwo bonswa e nou swete w byenveni ankò sou platfòm lan jodi a. Ankò, si se premyè fwa ou konekte sou platfòm lan, nou di w non platfòm lan se Moro Info Plus. Ou kapab ale sou YouTube epi chèche li, Moro Info Plus, epi ou kapab abòne avèk chanèl sa a. E konsa tou, ou kapab ale sou youtube.com/@moroinfoplus. Konsa tou, ou kapab antre sou platfòm lan, konsa ou kapab subscribe oubyen ou kapab abòne avèk chanèl la. E jodi an, bagay nou pote pou ou, se yon pwogram espesyal nou pote pou afè kè, paske nou reyalize gen anpil moun ki soufri koz pwoblèm kè, e alò ke gen mwayen de prevansyon ke yo te kapab fè, ki te kapab ede yo. E maladi kè se youn nan maladi ki touye anpil moun nan mond lan, san nou pa menm bezwen note Etazini. Ok? E nou vle di w ke, si w swiv pwogram sa oubyen videyo sa, se si ke zye w ap ouvri e w ap finalman pa konnen egzakteman kòman ke w kapab pran swen tèt ou, pran swen kè w. Nou pral demare avèk prezantasyon nou an. Nou pote yon pwodui espesyal pou ou, se yon pwodui ke yo rele Heart Health Care, oubyen se yon pwodui ke yo rele Santé du Cœur. Se yon pwodui espesyal li ye, yon pwodui Nutrilite, yon pwodui kote Nutrilite fè. Nutrilite, nou menm ki konnen, se youn nan brand pwodui ke Amway fè yo. Se yon brand ekstraòdinè. Dayè, Nutrilite se nimewo 1 li ye nan mond lan, nan kad pwodui ke moun konsome pou yo kapab rete an bòn sante. Pou nou demare, n ap di w ke, ankò chanèl la se Moro Info Plus. Moro Info Plus vous présente la meilleure façon de prendre soin de votre cœur. Sachant que les informations que nous allons partager avec vous ne sont pas approuvées par FDA. FDA, c'est-à-dire Food and Drug Administration, ou encore l'Office de contrôle des produits pharmaceutiques et alimentaires. FDA se li menm ki gen kontwòl tout bagay ke moun pral mete nan vant nan peyi sa Ozetazini. E nou vle di w ke enfòmasyon ke n ap pataje avèk yo, yo pa apwouve pa FDA. Poukisa? Se paske nan moman ke n ap pale la jiska prezan, 2023, FDA oubyen Food and Drug Administration poko gen yon lwa ke yo vote sou pwodui famasetik yo. Se sa k fè w gen opòtinite lè w ale nan nenpòt store, nenpòt makèt, ou kapab achte yo san pwoblèm, san yon preskripsyon. Se paske se pa medikaman yo, se sipleman yo ye. E answit, Food and Drug Administration, ankò FDA, ou ankò l'Office de contrôle des produits pharmaceutiques et alimentaires, poko gen yon lwa ke yo vote sou pwodui sa yo. E sa k fè nou di w ke enfòmasyon ke nou ba ou yo, yo pa apwouve pa FDA. Gen moun ki va di ke piske l pa apwouve pa FDA, cela veut dire ke l pa safe. Non, se paske tou senpleman, jiska prezan, nan moman ke n ap pale w lan, FDA poko janm gen yon lwa ki etabli nan ka sipleman oubyen konpleman ke moun itilize pou sante. Ok? E answit, n ap di w ke an website, ou kapab tcheke kèlkeswa pwodui ke w ta renmen achte. Si w se yon moun k ap viv Ozetazini, ou kapab ale sou www.amway.com/myshop/Moro, MORO. Answit, si w se yon moun ki Kanada osi, ou kapab ale sou www.amway.ca/myshop Moro. E answit, si w se yon moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou kapab ale tou sou www.amway.com.do/myshop/morodo, Morodo, MORODO. E answit, si w ta renmen antre an kontak avèk nou, nou gen imèl nou ki anba a, se henriom028@gmail.com. Ok, fason kè nou ap bat, nou vle di yon moun, yon kè ki nòmal, se, oubyen ki fonksyone nòmalman, se yon kè ki kapab bat anviwon de 60 a 80 fwa pa minit. Ok, sepandan, si kè a pa anòmal, lè sa kantite fwa ke li kapab bat kapab varye. E pa egzanp, yon moun, pa egzanp, ki an strès, ki nan strès, nan moman strès oubyen nan moman pè, kè moun sa kapab bat de 100 jiska 400. E defwa nou konnen gen de ka kote kè moun nan konn vin mal fonksyone jiskaske li rete menm. Sa nou kapab di w, yon aparèy konsa, mezanmi, se yon aparèy nou bezwen pran swen. De li menm. Se yon machin li ye k ap fonksyone 24 su 24, li pa janm kanpe. Si w pa pran swen, se si ke li kapab rete pou kont li, li pa fonksyone ankò. Se pou sela ke n ap di w ke Nutrilite parèt avèk pwodui sa ke yo rele Heart Health Pack. Pakè Santé du Cœur. Se yon pakè espesyal li ye, ki gen 3 pwodui espesyal li ye, ki trè bon pou le cœur. Pou nou ale nan teyori an, ki sa nou di? Jeneralman, un cœur qui fonctionne bien bat anviwon 60 a 80 fwa pa minit. Jeneralman, un cœur qui fonctionne bien oubyen un cœur en bonne santé bat anviwon 60 a 80 fwa pa minit. Et on évalue cela aussi à environ 100 000 fois par jour. Avec le stress ou la peur, ça peut même passer de 100 jusqu'à 400 battements par minute. Une machine comme votre cœur qui fonctionne 24 sur 24 mérite bien qu'on prenne soin d'elle. Yon aparèy tankou kè w, mezanmi, se yon aparèy k ap fonksyone 24 sou 24, ke w ap travay, kè a li menm l ap travay, ke w ap dòmi l ap travay, yon bagay konsa, se yon bagay ki merite pou w kapab pran swen ni. Une telle machine mérite bien qu'on prenne soin d'elle. Sinon, li kapab defonksyone, li kapab mal fonksyone, konsa l kapab kanpe. C'est pour cela nous vous apportons ce paquet complet de Nutrilite Santé du Cœur oubyen Nutrilite Heart Health, Un paquet qui permet à votre cœur de rester ou fonctionner en bonne santé en tout temps. Se pou sa, mezanmi, nou pote pake sa pou ou, ki se yon pake Nutrilite Santé Kè, oubyen Nutrilite Santé du Cœur, yon pake ke Nutrilite li menm li prepare, Amway prepare pou nou espesyalman, pou l kapab pèmèt kè nou rete an bòn sante e an tout tan pou l kapab toujou an bòn sante, ke w ap dòmi kè a kapab fonksyone byen, ke w ap travay kè a kapab fonksyone byen pou ke ou pa gen ankenn worry de kè ou. Defwa gen moun, moun nan konn ap dòmi epi moun nan li pa leve, li fè heart attack, kè a bloke, paske yon senp bagay pase, tou senpleman paske kè a li pa an sante. Ou bezwen pran swen kè w, paske kè a li menm lè l afekte, l sanse li afekte tout kò a an jeneral. Paquet santé du cœur de Nutrilite. Ce paquet contient trois produits essentiels. Pake sa mezanmi ke n ap di w lan, li gen 3 pwodui esansyèl ladan l. Li genyen sa nou rele coenzyme Q10. Coenzyme Q10, li menm se yon pwodui ekstraòdinè, li menm pou tèt pa l, li bon pou kè anpil. E nan menm pake sa tou, li gen Omega Santé du Cœur, sa nou rele Omega Heart Health lan, plis li gen sa yo rele ladan l kolestewòl sante, cholesterol health. Li gen coenzyme Q10, li gen omega, li gen omega 3 ladan l, answit li gen kolestewòl sante ladan l oubyen cholesterol health. Pake sa se sa l gen ladan l, li gen 3 pwodui sa yo ladan l. E nou kapab di w se yon pake ekstraòdinè pou n kapab pran swen kè nou. Se 3 pwodui sa yo ke n ap moutre w la. Nou gen premyèman sa se omega lan. Sa se Nutrilite, Nutrilite Coenzyme Q10 nan. E answit nou genyen Glucose Health lan oubyen Cholesterol Health lan oubyen Cholesterol du cœur lan. Ok, soutenez un cœur sain naturellement. Votre cœur est la puissance naturelle de votre corps. Soutenir proactivement la santé de votre cœur aide tout votre corps à fonctionner de manière optimale. Alors, offrez à votre cœur les meilleurs soins offerts par la nature avec un paquet conçu en tenant compte de votre cœur. Cette collection complète de suppléments regorge de nutriments sains pour le cœur, y compris des acides gras oméga 3 pour soutenir la circulation sanguine, des extraits de feuilles de thé pour aider à soutenir un taux de cholestérol déjà normal, de la vitamine E pour soutenir la santé cellulaire et des phytonutriments provenant de plantes cultivées dans nos fermes et nos fermes partenaires pour fournir une protection antioxydante contre les effets néfastes des radicaux libres sur les cellules. Pake sa, mezanmi, jan nou te gentan di w lan, li gen 3 pwodui sa yo ladan l, ki se non sèlman li gen coenzyme Q10 nan ladan l, nou te gentan di w, ki trè bon pou sante kè lan, e answit li gen omega 3 an ladan l, ke nou rele, ki se yon asid gra, li menm, li trè bon pou yon pakèt bagay, men ki enkli sikilasyon san nou, sa nou rele sikilasyon sangin nan, e genyen des feuilles, des extraits de feuilles de thé, se yon seri de fèy ki trè bon, pou sante, dè ekstrè ke konpayi an li menm li itilize pou l kapab prepare pwodui sa a, ke nou rele kolestewòl health oubyen kolestewòl sante, pou l kapab mete kolestewòl nou nan, oubyen pou kolestewòl nou kapab rete nan yon eta nòmal. Yon kolestewòl ki deja nòmal pou l rete an eta nòmal e answit ou kapab pran tou kòm yon sòt de prevansyon kont kolestewòl. E answit li gen vitamin E ki ladann ki nan pwodui sa tou. Vitamin E se yon pwodui ekstraòdinè oubyen yon eleman ekstraòdinè ou ankò trè enpòtan pou fonksyon selilè yo, pou pèmèt selil nou yo rete an bòn sante. E li gen yon pakèt nitriman ki soti nan plant ladann tou. Se yon seri de pwodui ki soti nan plant, nan plant ki soti nan pwòp jaden ke Amway li menm li genyen, avèk nan lòt jaden an patnè Amway yo, afin ke Amway kapab si de pwodui ke l ap ba nou pou nou mete nan vant nou an, de sa ke nou pral pran pou sante a. Se jan de pwodui sa yo ke Amway li menm li fè, pwodui Nutrilite. Se bagay ki soti nan jaden òganik, pwòp jaden Amway oubyen patnè Amway, patnè Amway, sa di se yon seri de jaden ke Amway genyen, patnè Amway, kote Amway gen pwòp sipèvizyon l sou bagay sa yo, pou l make sure depi nan tè lan, jiskaske yo itilize plant sa yo oubyen pwodui sa yo pou yo prepare bagay ke yo pral ba ou pou mete nan vant ou an. Se bagay ekstraòdinè e se sèlman Amway ki fè l e sèlman pwodui Nutrilite yo ki konsa. Chaque portion quotidienne contient Oméga Santé du Cœur Nutrilite contribue à soutenir une circulation sanguine saine. Coenzyme Q10, Santé du cœur Nutrilite, aide à soutenir la santé cardiovasculaire. Cholestérol Santé Nutrilite contient de l'extrait de feuilles de thé offrant des phytonutriments pour contribuer à la protection contre les effets néfastes des radicaux libres et des radicaux libres contre les cellules et soutenir la santé cardiovasculaire. Si yon moun ap itilize pwodui sa, mezanmi, nou kapab di w ke kè w ap rete an bòn sante, se pa ti krik ti krak ke kè w pral kouri moute sot nan nòmal li pou li rive nan 400, 500, ki kapab koz li rete a tou moman. Se yon pwodui nou kapab di w ki fè pale anpil de li nan sistèm lan e nou rekòmande l a kèlkeswa moun k ap gade videyo sa a. Pake sa a ke nou rele pake espesyal pou kè an, pou sante kè lan. E n ap di w ke si ou twouve enfòmasyon ke nou pataje avèk ou yo, yo bon, yo kapab ede w pou kè w kapab rete an bòn sante oubyen pou lòt moun kè yo rete an bòn sante tou, paske nou di w lè kè a li afekte, li afekte tout kò a tou, ou bezwen pran swen l, e sa fè n ap mande w pou al pataje videyo a avèk lòt moun tou. Pataje li avèk tout zanmi w, tout fanmi w, e konsa yo kapab benefisye de li menm. E ankò, jan nou te di w depi nan kòmansman an, si se premyè fwa ou branche sou platfòm sa, n ap mande w ke, n ap di w ke non platfòm lan se Mo Info Plus, e ke ou kapab eseye abòne, afen ke ou kapab toujou jwenn tout sa ke nou poste sou platfòm sa. Lè nou live, ke ou kapab jwenn notifikasyon yo. Lè nou met videyo, ou kapab jwenn yo. E n ap di w tou, si w se yon moun k ap viv Ozetazini, ou ta renmen gen jan de pwodui sa a, ou kapab ale sou www.amway.com/myshop/mowo. www.amway.com/myshop/mowo. E answit, si w se yon moun ki Kanada, ou kapab ale sou ankò sou www.amway.com .ca /myshop/Moreau. E si w se yon moun ki an Repiblik Dominikèn tou, ou kapab ale sou website nou an, kote ke w kapab ale sou www.amway.com .do /myshop/Morodo, MORODO. Answit, ou kapab email nou sou email nou pou plis enfòmasyon ki se henriom028@gmail.com. Ankò, medam, mesye, se te yon plezi pou nou te avèk ou. N ap di w rete branche pou tout notifikasyon. E a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo. Dakò? Bye bye.